Hello guys, jodi an se wash day li ye, ann al lave cheve Bibi avèk mwen. Guys, gade jan cheve Bibi grandi, men foto avan e men cheve yo kounya. Pwodwi Bibi te fini, l ap pran nouvo pwodwi pou l lave cheve l. Kounya l ap pran deep kondisyoner. Bibi te sitèlman kontan guys, gade sa pou nou wè. Si pitit ou poko sèvi avèk pwodwi Ana Elegant yo, pase pran pa w la, ou pap regrèt. Ale sou www.anaelegant.com, pran pwodwi pa pitit ou an, ou pap regrèt. E Bibi te fè kè m kontan pou jan li te kontan mwen t ap lave cheve l, guys. Ok guys, kounya m ap aplike shampoo Bibi and Shy la nan tèt li. Shampoo sa vrèman bon si tèt pitit ou gen kap, li gen egzema, li gen pyas nan tèt, sèvi a shampoo sa epi retounen vin ban m rezilta. Bon bagay. Ou konnen fò lave cheve a byen, grate po tèt lan pou po tèt lan kapab vrèman clean, e cheve Bibi te vrèman sal paske li te fè 2 semèn nou pa t lave l. So guys, m ap bay cheve an yon dezyèm shampoo. Nòmalman, se ti sè m nan ki toujou lave cheve l, men m vrèman kontan m lave cheve Bibi fwa sa, li sitèlman kontan tou, sa te fè m vrèman plezi. So kounye a la guys, m ap moutre nou jan po tèt li clean apre nou fin ba li 2 shampoo. E shampoo sa p ap retire grès nan cheve timoun nan, l ap kite cheve timoun nan rete an sante. Men deep kondisyone nou an ki fèt avèk zaboka, kokoye, fig mi, epi li gen mint ladan l, li gen yon bann lòt engredyan ladan l ki vrèman bon pou cheve timoun yo. Pa bliye, pwodui nou yo bon pou si cheve timoun nan gen kap, egzema ladan li, pyas, l ap vrèman, vrèman ede l. Ou masaje l nan cheve an, byen masaje nan po tèt lan, e ou mete yon shower cap, ou kite li pou 15 minit. Guys, w a ban m rezilta. So kounye a men kote mwen pral rense l, mwen retire shower cap la epi mwen pral rense cheve sa. Cheve sa sitèlman molas, li sitèlman bon, li ede cheve a grandi, rete an sante, ou demele cheve sa san pwoblèm. So guys, mwen rense cheve an san pwoblèm, cheve an vini bèl. So guys, mwen fin lave cheve an e nou pral trese tèt Bibi ansanm avèk nou. Lè m fin penyen Bibi, se yon plezi pou Bibi kontan. Epi mwen aplike leave-in kondisyone nou an e m aplike lwil nan cheve an. So guys, m pa t gentan montre nou leave-in kondisyone a. Men tèt lan, tèt lan fin penyen, Bibi vrèman kontan. Guys, pase pran pwodui pa nou an, nou pa.